Ki kondisyon pou yon moun vin nan paleman an, daprè dokiman CCI met an sikilasyon? Pou vini nan paleman an, dabò, yo di w pou depite, pou les conditions à remplir pour être élu député. Donk, yo di w fòk ou, 1, ou jwi nasyonalite ayisyèn. En matière de démocratie, en matière de république, le sol est porteur de droit. Sètadi ke si w né sur le sol haïtien, ou ayisyen. M ta di, granmoun tèt ou, ou gen nasyonalite ayisyèn. Donk, dokiman an pale de Haïtien de naissance. Nou konnen ke premye tèks la te a yon Ayisyen dorijin. Donk, li te fè kondisyon nasyonalite a kòm se yon kondisyon sèlman ki lye pa le sang. Mentnan, gen yon evolisyon ki fèt pa rapò a travay CCI a. Non sèlman yo toujou kenbe kondisyon, yo pa nye li, piske w ne de yon papa ou manman ayisyen, men egalman, yo pran la nasyonalite, la nation comme un projet. La nation pa sèlman rete kòm yon bagay pase, men il y a la dimension du projet. E youn nan bagay enstitisyon ki pou pèmèt konfòte pwojè sa a, se l'institution scolaire. Se poukwa ke w pral wè nan sòk de dwa fondamanto yo, CCI mete anpil aspè sou ledikasyon ki kòm yon dwa fondamantal, se yon dwa ine, se yon dwa ki enkòpore a la pèsòn. Tout moun sipoze al lekòl pou n ka pataje yon eritaj komen, yon eritaj istorik, men yon pwojè egalman davni pou la nasyon. Paske la nation est à la fois le passé, le présent et l'avenir. Bidjè de la Repiblik la, donk nou pral wè bidjè Repiblik la, le 6 se paleman k ap travay, men gon efò ki fèt nan travay CCI a pou rasyonalize le budget de l'État. Le budget de la République, yo di w, li konpran le budget de l'État, le budget des collectivités territoriales, le budget des organismes gérés de manière autonome et les comptes spéciaux du Trésor. M panse se yon inovasyon, paske depi dèzane n ap pale de kolektivite teritoryal, men yo pa t janm gon bidjè pou kolektivite teritoryal yo. Si w al nan bidjè, ou pa t jwenn yon liy bidjetè pou lè kolektivite teritoryal. Mentnan, nou te toujou gon bidjè de Leta. Si w wè travay CCI fè a o nivo de latik 122, ou wè ke n ap gen yon bidjè de la nasyon. Sètadi ke gon pakèt òganis, òganis otonòm anpil ladan yo, ou pa konnen, e kòb yo pa parèt nan bidjè a. E nòmalman, se dè òganis ke Leta kreye, anpil ladan yo, se te pou alimante le trezò piblik. Men nou konnen, lè n ap gade bidjè yo, nou pa wè depans yo, ni rantre yo. Donk, se yon anomali demokratik. Donk, CCI bat pou l korije sa. Donk, dans le budget de la République, w ap gen le budget de l'État, l'État, les organismes, m ta di l'administration centrale, et ses démembrements administratifs sur le territoire, sa m ta rele les organismes ki nan depatman yo, pa egzanp, yon direksyon depatmantal de yon ministè oubyen yon lòt òganis sèvis piblik ki nan depatman yo, donk w ap jwenn bidjè sa, se le budget de l'État. Et de l'autre côté, w ap genyen nan le budget, dans le budget de la République, w ap jwenn le budget des collectivités territoriales. Ap gen liy, meri Jeremi, l ap konnen men konbyen kòb li genyen. Men nòmalman meri a tou, fò l fè yon travay de vijilans fiskal nan zòn lakay li pou l wè ki moun ki ka peye enpo, lè taks kominal, fò l kolekte yo. Donk l ap gen bidjè li, li pa prale à la remorque du ministère de l'Intérieur, kòm nou genyen jodi a pou pa l mande tout tan, oubyen yon meri, se yon òganis otonòm k ap fè manifestasyon devan ministè de l'Intérieur pou yo ba l kòb. Donk dans le budget qui va être voté par le Parlement, si le texte du CCI pase, ebyen, chak meri yo, y ap konnen konbyen kòb ke yo genyen e kòman y ap depanse. Nan ki kondisyon yo ka pousuiv yon depite? Yo di ke yo ka pousuiv, daprè le projet du CCI, yo ka pousuiv yon depite pou krim, deli, kontravansyon ki depite a ta fèt e nan pandan l genyen manda depite a. Pa egzanp, yon moun ki nan paleman an epi li ta fè, m pa konnen, l al vòlè tè moun. Oubyen li gen ou gen kay ou la, ou nan dyaspora, ou pa konnen, misye di paske l depite, epi li fè konbin avèk des raketè, misye pran kay ou, enben bon, yo ka pousuiv misye, y ap pousuiv, e pa paske l depite, yo pa pousuiv, y ap pousuiv. E, daprè tèks CCI a, si yo ta pran l an flagran deli, y ap arete l. Donk, mwen kwè ke les règles de, ou gen iminite, ou gen yon iminite dans le cadre de l'exercice de votre fonction, sa lalwa ba w pou fè, lalwa di sa pou palemantè a fè. Men tout sa ke lalwa kondane, ke w te prezidan, ke w te depite, ke w te senatè, konseye prezidan, minis, senp sitwayen, tout sa lalwa kondane, depi ou menm ou vyole yo, y ap pini w. Donk la a, CCI tente de rasyonalize le, sa n ta rele l'immunité parlementaire. CCI fè an sòt ke pou l klarifye kondisyon e sa n ta rele iminite a. Iminite a pou l pa tounen yon enpinite. Vwala, donk ou gen iminite pou travay konstitisyon an ba w pou fè, men y ap kondane w lè w vyole lalwa ke tout sitwayen nan peyi a sipoze respekte.